Nan moman sa mwen salye nou e se Evanjelis Gabriel e nan moman sa mwen vini pou m kapab e pale e pa fòseman sou e sou sosyal medya, sou sa k pase sou sosyal medya men gen yon bagay ki pase sou sosyal medya nou ap jis itilize pou nou kapab fè yon pwen pase. Pou nou kapab fè yon pwen pase. Konprann sa byen, nou menm nou pa vin pwomote vyolans. Se pa sa ke nou vin fè e nan moman sa. E m ap di ke e sa ki pase a nan pandan semèn, m kapab di pandan semèn pase, mwen menm ki pa e gade televizyon, mwen pa konnen sa k te pase a. Se zanmi nan travay oubyen m vin tande lòt moun k ap fè kòmantè sou sa k te pase epi mwen menm mwen al fè rechèch epi mwen vin wè sa ki te pase a. Sa k te pase pandan semèn pase kòm tout moun ki petèt ap koute la se moun ki toujou ap swiv sa k ap pase nan plas kote yo rele Hollywood e ke yo rele Hollywood an anglè. E nou konnen nan zòn sa se kote yo fè anpil film, gen anpil bagay ki toujou pase la. E m panse gen anpil vyolans petèt ki pase, ki pa repòte. Bon, sa se pa sa nou vin fè, nou pa vin repòte sa ke yo menm yo fè. Nou jis vin pale sou sa k te pase semèn pase antre 2 aktè, 2 aktè ki twouve yo e nan yon sèn kote ke gen youn ki se yon komedyen epi li menm li jis sa l fè, travay pa li se fè blag. Travay pa li se fè blag, se fè blag sou moun, ke blag la li menm li touche, ke blag la li blese, li still fè blag. Paske lè w ale nan istwa e komedyen sa, ou kapab wè li fè anpil blag, e li fè anpil blag sou anpil moun, anpil aktè. E, oh, je m'excuse. Li fè anpil blag sou anpil moun. E souvan moun yo pa pran sa pou anyen, pou ki rezon? Paske se sa l fè, se travay pa l, se komedyen, e se travay sa ke li fè, li pran plezi sou moun. Men sa k te rive nan moman sa k pase a, e gen lè ke sanble ke komedyen sa li te yon ti pe ale trè lwen. Li gen lè te depase liy ni, nou te kapab di. E non komedyen sa ke nou tout konnen, ke si n al chèche nan sosyal medya oubyen sou entènèt, non li rele Chris Rock. Chris Rock, e ki se an fransè, m panse yo di Chris Rock an anglè. Men kèlkeswa jan w di la, se toujou li menm ki fè sa ke n ap pale de li a. Epi li menm l ap pale de madanm yon lòt aktè ki rele Will Smith. Epi sanble ke sa ke aktè Chris Rock li menm li di ya blese madanm epi vin genyen vyolans. Ki vyolans ki fèt? Genyen yon kalòt ki bay. Yon kalòt ki bay e pandan ke lemond antye li menm l ap gade, lemond antye ap swiv, lemond antye an dirèk e tout moun wè sa k te pase a nan moman an. Kòm mwen di nou byen, mwen menm se apwè mwen vin ap regade yon seri de videyo, mwen vin wè ke sa k te pase a, m pa jis kite moun ap pale de li paske se yon bagay m panse k pral pale anpil nan medya pou yon bon ti tan paske peyi Etazini, anpil lòt peyi yo pale de contre la violence. Contre vyolans, moun ki toujou ap pwomote bagay sa yo, se yo menm ankò ki toujou arive ap fè vyolans. E jan m te di avan, nou pa vini la pou nou pale, pou nou vin montre ke nou sipòte sa ki fèt. Nou pa vin nan okenn bò. Se jis yon pwen ke nou vle plase. E nou vle fè pase. Ki pwen ke mwen vle fè pase? Si nou menm k ap koute, nou menm ki nan chanèl la, anpil nan nou, e nou konnen mwen menm, plis ke sa mwen fè, se konsènan sa ki pase, epi mwen menm mwen itilize Labib, epi pou m kapab fè yon pwen soti. Men èske m kapab itilize Labib pou sa ki pase a? Wi, mwen kapab itilize Labib. Labib se yon liv e ou kapab itilize l trè byen e anpil bagay ki pase, sitou kounye a yo genyen yo nan Labib, nou kapab. chèche referans e osi klarite oubyen repons. Nou menm ki kretyen k ap viv jodi a, gen anpil vyolans ki fèt. Gen vyolans ki fèt mentenan, gen vyolans ki fèt petèt semèn pase, gen vyolans ki te fèt dan lèzane avan, gen vyolans ki te fèt 2000 an, 2000 ans de cela. Gen vyolans ki fèt lontan, lontan, lontan. Men gen yon vyolans ki te fèt, ke anpil moun pa prete atansyon a li menm. Se sa k fè mond lan li menm li nan pwen kote ke li a. Si tout moun te pran tan, yo te peye atansyon a vyolans sa ki te fèt la, nan sans nou di vyolans paske te genyen, depi w wè genyen fizikman, e depi w wè genyen e kote ke gen kou ki bay fizikman, se vyolans. Se vyolans. Kote ke tout mond lan wè sa k sot pase semèn pase, men nan moman ke vyolans sa li menm li te fèt, mwen kapab di, prèske tout mond lan te konnen nan moman sa tou ki vyolans li te ye. Nou tout ki la a, nou konnen Jezi de Nazarèt li menm, li te vini e li te mouri pou mwen menm ansanm avèk ou. Li mouri pou mwen menm avèk ou, pou ki rezon? Pou nou kapab genyen lavi sove. Lè m pale de vyolans ki te fèt nan 2000 ans de cela, n ap pale de Jezi ki te vini. Li vini, men lè li vini, kisa yo fè l? Yo krisifye Jezi. Lè yo krisifye Jezi, se pa ke yo te jwenn e ke li te fè yon bagay, li pa te fè blag, li pa te fè blag e sou okenn farizyen, li pa te fè blag sou okenn prèt. Li senpleman t ap pale, li t ap di laverite. Men li menm li pa te leve men l nonplis mete sou yon lòt moun fizikman, li pa te fè yon bagay konsa. Se pa ke n ap di ke sa ki pase nan Hollywood la, e ke moun yo, yo menm, yo pa sipoze santi yo mal, ke sa pa sipoze fè yo mal, wi, sa ka fè w mal. Si yon blag fèt e a yon moun konsènan yon bagay ki pèsonèl de moun nan, se avèk anpil rezon moun nan fache, se imen li ye, li gen san. Men n ap pale de moun ki ale, ki al fè vyolans, an palan de aktè a, ki ale ba lòt la yon kalòt. Men lè nou gade 2000 an de sela, èske Jezi li menm li te pran kalòt oubyen èske l te pran imilyasyon? Èske l te pran yon seri de, èske te gen yon seri de vyolans ki te fèt a li menm? Èske sa te fèt? Kòm nou toujou di nou menm, nou pa senpleman jis ap pale pou nou pale, men nou pral itilize Labib pou nou moutre w kòman lemonn ki pa vle aksepte Jezi de Nazarèt ke nou menm nou toujou ap preche de li, Jezi sa li menm, li te pran kalòt pou mwen ansanm avèk ou, li te pran imilyasyon pou mwen ansanm avèk ou, e se te vyolans, daprè mwen menm, sa yo te ye. Se te vyolans yo te ye. Nou pral itilize Labib premyèman, nou prale nan Matye 27, lè vèsè 1 e 2. Ou menm k ap koute nan moman sa a e k ap swiv ansanm avèk nou, e ou pral ouvri Bib ou nan Matye, Matye 27, vèsè 1 e 2. Swiv byen, swiv byen sa l di. Matye 27, vèsè 1 e 2. Sa l di? Li di, lè vèsè 1 e 2, Matye 27. Li di, dès que le matin fut venu, tous les principaux sacrificateurs et les anciens du peuple tinrent conseil contre Jésus pour le faire mourir. Après l'avoir lié, ils l'emmenèrent et le livrèrent à Ponce Pilate le gouverneur. Jezi li menm ki te yon inosan e ki te chwazi pou li te vin mouri pou mwen ansanm avèk ou. Yon inosan ki chwazi pou l vin mouri pou mwen ansanm avèk ou. M pa jis yon inosan, men m kapab di se te Dye ki te manifeste an imen, ki deside li vini, li transfòme l, li pase nan vant yon imèn, yon fanm ke nou tout konnen, Mari, epi li grandi, epi travay ke l te vin fè, se pou l te kapab vin rachte yon mond ki pèdi, yon mond ki chaje vyolans, yon mond ki gen tout kalite de pwoblèm. Li menm li te vini pou l pote yon solisyon. Men moun sa ki vini pou pote solisyon, se li menm yo chwazi pou yo kapab imilye. Se li menm yo chwazi pou yo kapab kondane. Pou l kapab mouri, men kisa l fè? L pa fè anyen. Li pa ba moun kalòt, li pa joure moun, li pa kritike moun, li pa rele fè zen sou moun, li pa fè anyen, men li menm, avèk tout inosans li, yo chwazi pou yo fè l mouri. Nou pral gade nan vèsè 22. Nan vèsè 22, ki sa li di? Nan vèsè 22, nan menm Matye 27 la, li di, Pilate leur dit, Que ferai-je donc de Jésus, qu'on appelle Christ? Tous répondirent, Qu'il soit crucifié. Pilat li menm ki se te yon payen, Pilat li menm, lè prèt yo pote Jezi ba li, bon, yo kondane Jezi, yo di Jezi ap di ke li di ke se wa jwif yo li ye, e yo menm wa pa yo se Seza, e yo menm yo pa dakò, yo pa asepte Jezi kòm wa, ebyen yo pote l ba Pilat, men Pilat ap mande yo, antanke wa, l ap mande yo kisa pou li fè ansanm avèk moun sa ke yo mennen ba li a. E si nou konn istwa, e si nou li prèske tout Matye 27 la, n ap wè kote ke Pilat li menm, daprè li menm, Jezi te inosan. Jezi te inosan, e lè nou li plis, e ke nou p ap gen tan pou nou li tout vèsè sa yo, menm madanm ni, madanm Pilat te di l pou li pa antre nan bagay sa, nan yon bagay kote yon inosan, kote gen yon pil moun k ap rele pou l kapab krisifye. Madanm li te menm avèti l pou li pa antre nan yon bagay konsa. Men èske l te tande? Non, li pa t tande. Lè nou kontinye, nou pral li ansanm avèk nou nan Jan 19, vèsè 1 a 4. Jan 19, ouvri Bib ou, pa jis tande non. E Jan 19, vèsè 1 a 4, li di, Alò Pilat prit Jésus et le fit battre de verges. Mwen m te leve Ayiti, m sonje yon lè e grann mwen kale m avèk yon rigwaz. Mezanmi, bagay boule. E lè granmoun yo ap kale w Ayiti, yo pa jis ba ou yon kout rigwaz, kòmsi e se kòmsi m ta di w se men yo ki leve epi men yo tonbe, kòmsi yo leve l wo. Epi yo ba ou li ansanm avèk fòs. So, Jezi, ou ka imajine? Jezi, vèj sa yo, se yon seri de vèj, e si w al Google, w ap kapab wè, si w al chèche, w ap kapab wè kòman e vèj sa yo te fèt. Yo te gen plizyè, yo te gen plizyè branch nan yo, se yon sèl baton epi ki gen plizyè branch, li ta plis parèt tankou yon matinèt. Nou menm ki te konn pran ti kout matinèt nou byen. E pa vin pran pòz nou pa t konn pran kout matinèt ni kout rigwaz. Mwen m di nou, m livre a nou menm, m di nou m te pran e kèk kout rigwaz. Menm ke se yo pa t anpil, men m te pran 2, konprann? Men m konn kòman sa santi. Sela ve di ke chak branch sa yo menm yo te genyen bagay pike nan yo. E lè Jezi pran li menm, li pran, lè l pran kout vèj sa yo, se pa ti bagay fasil, se pa ti bagay ki te dous. Konprann sa m di w? Bagay sa pa dous menm. Waw! Ou ka imajine? An nou kontinye li. Verset 2, Les soldats tressèrent une couronne d'épines qu'ils posèrent sur sa tête, et ils le revêtirent d'un manteau de pourpre. Puis, s'approchant de lui, ils disaient, Salut, roi des Juifs. Ils lui donnaient des soufflets. Il lui donnait des soufflets. Il lui donnait. Gade il la pou nou wè. Il, ILS. So nou menm ki te konn fè gramè Ayiti, nou konnen ILS, pa Ayiti sèlman, jiska mentenan. ILS vle di pliryèl. So, il lui donnait. Lui se Jésus. Il lui donnait des soufflets. Mezanmi! Bon, m pa kwè nou bezwen di anyen ankò. Nou mèt rete sou sèl vèsè sa. Il lui donnait des soufflets. Des soufflets. So, imajine w sa k pase e nan Hollywood la. Se yon mesye, bon, menm ke lè m gade videyo a, souflèt la vrèman parèt di. Paske mesye a pa t atann de souflèt la. Paske nou wè l kenbe bò figi li. Men, Jezi li menm, se pa ke m di mesye a li menm, li merite souflèt. Men m ap moutre w li menm li di yon bagay ki pou agase lòt la, ki fè l vin resevwa souflèt la. Men Jezi li menm, imajine w, li inosan. Li pa senpleman vini pou l mouri pou moun ki peche, pou mwen menm, pou mwen menm avè w ki peche, ki fè de bagay ki sal. Se nou k pou ta peye pou yo. Men li chwazi pou l vin mouri, pou l peye. Men an repons, ki rezilta li jwenn? Yo ba l souflèt, yo ba l kout vèj. Mezanmi, nou ka imajine. So, e pa ke n ap konpare sa k pase kounye a avèk sa k te pase Jezi a, paske sa k te pase Jezi a, sa pa ka konpare. Men sa k fè m itilize sa, se pou m moutre kòman lemonn, yo bliye kòman nou te gen yon Jezi ki te pran souflèt pou nou, ki te imilye pou nou, ke yo te ke yo te dezonore pou mwen menm ansanm avèk ou. Men, mond jodi a, se pa plis sou Jezi yo fokis, yo fokis nan Hollywood. Hollywood, lè bagay sa yo ap fèt, se dè milye, dè milye, lemond antye ap gade, y ap swiv. Konprann? Mond sa ke n ap viv kounye a, se pa yon mond kote moun ap chèche lapriyè, se pa yon mond kote moun ap chèche konnen Bondye, se pa yon mond kote moun ap chèche konnen pou yo fè sa ki byen. Se ke y ap chèche, y ap rete, epi y ap gade moun ke yo di ki modèl yo. Ou konprann? Y ap gade moun ki modèl. Ki moun ki modèl yo? Se aktè, se aktrès, aktris an fransè. Se moun sa yo ki modèl yo. Moun ki modèl yo a, se moun sa yo ankò k ap koze de vyolans. Se moun sa yo ki modèl yo. Men moun ki sipoze modèl nou jodi a, se Jezi de Nazarèt. Se sèl modèl ke nou bezwen. Kesyon ke m ap poze w, kiyès ki modèl ou jodi a? Èske se Hollywood oubyen se Hollywood ki modèl ou oubyen èske se Jezi ki modèl ou? Lè se Jezi ki modèl ou, w ap konnen w ap gen bagay ou pa fè. Bondye li menm l ap abite nan ou, gen bagay ou pa fè. Ann kontinye li, apre sa n a fè kèk ti kòmantè. An nou li nan Jan 19, vèsè 15 e 16. Nou te deja ladan, n ap tounen nan menm chapit la, Jan 19, vèsè 15 e 16 ki di, Mais ils s'écrièrent, Ôte, ôte, crucifie-le, crucifie-le. Sa yo se moun yo, lè Pilat mande yo, e kisa pou l fè, li di, yo di Pilat, crucifie-le. Pilat leur dit, Crucifierai-je votre roi? Les principaux sacrificateurs répondirent, Nous n'avons de roi que César. Alors, il le leur livra pour être crucifié. Ils prirent donc Jésus et l'emmenèrent. Sonje m di nou yo mennen l ba Pilat. Yo mennen Jezi ba Pilat. Men Pilat li menm, dèske l wè se yon inosan, l ap mande yo kisa pou l fè ansanm avèk yon inosan. Ebyen, yo menm, yo di, Inosan sa a ki panse l nan sans, epa yo pa ekri sa nan vèsè a, men lè w li lòt vèsè yo, se sa yo ta vle di. Inosan sa k ap di se wa nou li a, nou menm nou pa bezwen l, jis krisifye l, fini ansanm avè l, nou pa bezwen l, nou pa bezwen l, krisifye l, nou pa bezwen l. Se sa ke yo vle fè konprann. Se sa ke yo vle fè konprann. Yo pa bezwen Jezi. Krisifye l. Yo pa bezwen Jezi. Tankou w wè pa egzanp sa k pase nan Hollywood la, gen anpil moun ki choke, bagay la fè yo mal. Konprann? Avèk rezon. Paske lè w kanpe, ou just kanpe ou ba yon moun yon kalòt. Se pa yon bagay ki senp. Se yon bagay ki ka ale lwen. Konprann? Se yon bagay ki ka ale lwen. Men sa m vle nou wè se ke egzanp nou, modèl nou pa ka imen. Egzanp nou, modèl nou se Jezi de Nazarèt. E se Jezi de Nazarèt sèlman pou l rete. Se Jezi de Nazarèt sèlman pou l rete. An nou li nan Mak, Mak 15, vèsè 15. An nou al nan Mak 15, vèsè 15. N ap pral li kèk vèsè byen vit. Mak 15, vèsè 15, ki di, Mak 15, vèsè 15 ki di, Pilate, voulant satisfaire la foule, leur relâcha Barabbas. Et après avoir fait battre de verges Jésus, il le livra pour être sacrifié. Nan menm moman, lè Jezi li menm yo te kondane l, bon, palan de prèt yo ki te kondane l, men te genyen yon lòt prizonye ki se te Barabas ki te nan prizon, men Pilat ba yo chwa kiyès yo ta vle pou yo lage, men Barabas se te yon vòlè. Men Jezi se te yon inosan, Jezi pa fè anyen. Yo ta mande, lage Jezi paske Jezi te inosan. Paske tout moun sa yo k ap di, lage Barabas, krisifye Jezi, se menm moun sa yo, pa twò lontan, ke lè Jezi li menm li fè mirak, 5 pen, 2 ti pwason, e yo tout, anpil nan yo te la, yo t ap rele, di Jezi, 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 Jezi se wa, Jezi se wa. Men, pa twò lontan ankò, yo menm ankò k ap di krisifye Jezi. Sa se pou montre w, lè w pa konn kiyès ki modèl ou, ou kapab fè nenpòt ki bagay. Aktè sa yo, lè w mande kiyès ki modèl yo, m si ke se pa Jezi ki modèl yo, espesyalman sa ki ba lòt la kalòt la. M si ke se pa Jezi ki modèl li, pou ki rezon nou pral wè sa trè byento, paske lè se Jezi ki modèl ou, gen aksyon ke ou pa fè. Gen aksyon ke ou pa fè. M te gen kèk kesyon ke mwen ekri, mwen di ke konbyen fwa ou ensilte yon frè? Ou menm k ap koute, konbyen fwa, menm ke w pa nan Hollywood, konbyen fwa ou ensilte yon frè? Konbyen fwa ou ba yon frè yon kalòt avèk lang ou? Konbyen fwa ou itilize lang ou pou ba yon sè yon kalòt? Konbyen fwa yon sè ou ensilte yon frè? Konbyen fwa yon mari ou ensilte yon madanm? Konbyen fwa yon madanm ou ensilte yon mari? Konbyen fwa? Poze tèt ou kesyon, konbyen fwa? Konbyen fwa ou ensilte yonn lòt? Lòt kesyon, kijan pou Jezi ta fè nou menm k ap ensilte lòt frè ak sè? Kisa w panse Jezi li menm ta sipoze fè? W panse l ta sipoze parèt pla? Depi w ensilte yon frè, ou panse Jezi ta sipoze parèt pla? Li pran yon kalòt? Èske w panse se konsa Jezi ta fè? Èske pa gen anpil nan nou ki bay lòt kalòt? Menm ke se pa nan Hollywood, se pa nan piblik, pa gen kamera ki wè nou. Men èske nou pa bay kalòt dèyè rido? Èske nou pa bay kout souflèt, kout vèj dèyè pòt kote moun pa wè nou? Èske nou pa bay kèk bon kout kalòt, kèk bon kout pwen? Èske ou menm ki ap mache, ou menm ki legliz, ou menm ki di w se kretyen, ou menm ki di w se seli, se sesi, se sela, ou menm ki di ke w ap swiv Jezi, ou menm ki di ke Jezi se modèl ou, men m ap eseye moutre w ki moun Jezi ye. Jezi li menm se inosan. Se pa yon moun k ap leve men l kale oubyen ba yon kalòt, menm ke li t ap pran kout vèj, menm ke li t ap pran kout baton. Ou menm ke yo te ensilte 2 zan de sela, ki aksyon ke ou te gen, ki reyaksyon ke ou te fè? Èske ou te leve men w, ou te bay yon kalòt? Ki reyaksyon ou te gen? Èske w te leve men ou te pla? Se pou di bay laverite, paske m ap eseye moutre nou, gon seri de reyaksyon ki rive, depi w Jezi se pa modèl ou, li p ap yon bòn reyaksyon. Konprann byen, konprann byen sa n ap di la, konprann byen wi, konprann byen. Kiyès ki modèl nou? On lòt kesyon ke m ap poze nou. Pou sa yo fè Jezi, ki repons ou panse l ta bay limanite? Èske w pa panse l ta sipoze bay limanite on bèl kalòt? Èske w pa panse limanite merite on bèl kalòt? On bèl souflèt? Ou ka imajine on moun ou inosan, pou on lòt vin nan figi w li krache yon bon kalòt, yon bon kout vèj. Mezanmi, èske nou ka konprann sa? Eseye konprann kisa Jezi li menm li te pase pou mwen menm ansanm avèk ou. M pa jis ap preche, preche sa yo pou m kapab genyen views oubyen pou m kapab renmen videyo. Non, se verite m vin ba w, m vin ba w yon mesaj. Mesaj sa pa pou ou sèlman non, li pou mwen, paske mwen m ap fè refleksyon nan tèt mwen, m ap di èske mwen menm m te gon moun m te panse a bay kalòt, si sa te rive m yon lè, se pou m mete ajenou pou m mande padon. Paske lè Jezi li menm se modèl mwen, mwen pa sipoze aji de yon manyè parèy. Jezi vle ke nou menm ki di li se modèl nou, pou nou swiv li, pou nou fè menm jan avè l. Menm lè yo mete nou devan moun k ap ban nou kalòt, menm lè yo mete nou devan moun k ap ban nou souflèt, menm lè yo mete devan moun k ap ensilte nou, se pou nou kenbe kalm nou, se pou nou aji antanke moun ki gen Jezi nan vi yo. Men se pa di yo di nou al pote tèt nou al pran kalòt. Se pa sa yo di nou. Se pa sa, se pa sa n ap di la. Gen moun ki ka tande sa, ka di, oh, al pote figi m ba yon moun, ban m kalòt. Non, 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 se pa sa. Se pa sa n ap pale nan moman sa. Ann kontinye li pou nou wè sa Bib la di. Ann ale nan Lik 23, vèsè 33. 34. Ouvri Bib nou nan Lik 23, Lik 23, Lik 23, Lik 23, Lik 23, wè, Lik 23, Lik 23, Lik 23. Lik 23. Lè nou li nan Lik 23, vèsè 33 e 34, kisa li di? Lorsqu'ils furent arrivés au lieu appelé Crâne, ils le crucifièrent là, en parlant de Jésus, sòlda women yo krisifye l, yo mete l sou kwa, nou tout konnen istwa a, ainsi que les deux malfaiteurs, l'un à droite, l'autre à gauche. Yo byen di, yo mete Jezi au milieu de malfetè. Byen, li menm li te inosan. Se nòmal pou yo di lòt yo se malfetè, paske se vòlè yo te ye. Yo menm yo merite kote yo te ye a, kote yo te ye sou kwa, yo merite l. Men Jezi, non. Gade sa l di nan vèsè 34. Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Ils se partagèrent ses vêtements en tirant au sort. Mezanmi, pou m ap pran kalòt, pou m ap pran kout baton, pou m ap di padone yo, mezanmi, sa se pa ti lanmou. Ki lanmou lanmou sa ye? Pou m ap pran kalòt, m ap pran kou, pou m ap mande padone yo. Men, lè se Jezi ki egzanp ou, w ap kapab fè l. Lè se Jezi ki abite nan ou, w ap kapab fè l. Lè se Jezi k ap viv, tout sa w ap fè, se pou Jezi w ap kapab fè l. Si nou di se Jezi ki modèl nou, w ap kapab fè l. Nou menm kretyen k ap viv nan moman sa, nou konnen gen yon tan k ap vini. Tan pral vrèman difisil e nou gentan, m kapab di n ap kòmanse viv li. Tan parèt vrèman difisil. Tan parèt vrèman difisil. Pral rive yon moman kote ke moun pral ensilte nou paske nou se kretyen, moun pral ensilte nou paske n ap bay laverite. Men èske nou pral di, Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font, ce qu'ils disent? Panse a moman sa yo ki gen pou vini. Reflete sou lavi nou. Kontinye ap rete, ap li Labib pou Bondye li menm li kapab abite nan nou, paske nou bezwen Jezi. Nou bezwen Jezi plis ke avan. Pou ki rezon? Paske tan k ap vini an pi mal. Kisa w pral fè si w pran yon kout baton nan do paske w ap preche? Èske w ap vire gad dèyè ou eseye batay an retou? Non. Lè se Jezi ki modèl ou, se pou di Jezi padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Yo pa konn sa y ap fè. Depi w wè se moun k ap aji avèk vyolans, yo pa konn sa y ap fè. Ki moun ki aji avèk vyolans? Ki moun? Se le dyab. Le dyab se li menm ki aji avèk fòs. Tout sa w fè ki mal, ki pa gen lanmou ladan, se le dyab. Tout sa w wè k ap fèt, se le dyab. Nou menm, nou tout, nou konnen sa k ap pase nan Hollywood. Hollywood, depi w wè se yon moun ki abite nan Hollywood, ki pa fè yon lòt direksyon pou l rechèche Jezi, Sa nou wè yo, se pa sa nou pral, n ap pral wè sa ki pi mal. Moun k ap pran kalòt nan kamera sa se yonn, moun k ap pran kalòt dèyè rido nou pa konnen yo. Ou konprann sa m ap di w? Men nou menm ki kretyen, nou menm ki di Jezi se modèl nou, nou la pou nou kapab manifeste karaktè Bondye nan nou. Fò karaktè Bondye kapab reflete nan nou pou lè yon lòt moun wè nou, pou yo kapab di non, frè sa, sè sa, zanmi sa, patizan sa, li menm se Jezi l ap swiv. Li menm se Jezi l ap swiv. An nou gade nan 1 Korentyen 2 vèsè 8. 1 Korentyen 2 vèsè 8, ki sa l di? 1 Korentyen 2 vèsè 8, li di, Sagesse qu'aucun des chefs de ce siècle n'a connue, car s'ils l'eussent connue, ils n'auraient pas crucifié le Seigneur de gloire. Ou panse sòlda women yo mele avèk tout Pilat, menm avèk prèt yo, si yo menm yo te gen sajès ke Bondye li menm, ke Jezi li menm li pote pou yo, si yo te gen sajès, yo pa t ap janm fè yon bagay konsa. Kounye a w ap pale de 2000 an, sa k te pase. So, kounye a ou menm, Jezi, ou menm, ou menm k ap viv kounye a la nan moman sa, èske w gen sajès pou pa fè yon seri de bagay? Èske lè mwen menm pa wè w, ki aksyon? Ki aksyon? Èske sajès Bondye li menm li nan ou pou konnen ke ou pa ka al nan telefòn nan pou gade yon seri de bagay, ou pa ka al nan telefòn nan pou rele moun ki pa, ou deja konn sa m ta vle di. Èske w gen ase sajès nan ou pou lè w wè yon lòt pou p ap kritike l? Èske w gen. Èske w genyen ase sajès nan ou pou pa fè yon seri de betiz menm ke moun pa wè w? Èske w gen ase sajès nan ou? E an nou li nan Jan 19 vèsè 17 e 18. Jan 19 vèsè 17 e 18, kisa li di? Li di, Jésus portant sa croix arriva au lieu du crâne, qui se nomme en hébreu Golgotha. C'est là qu'il fut crucifié, et deux autres avec lui, un de chaque côté, et Jésus au milieu. Yo krisifye Jezi, yo mete l sou yon kwa. Pou ki moun? Pou mwen menm ansanm avèk ou. Pou peche mwen ansanm avèk ou. Ki moun ki ta sipoze peye? Ki moun ki ta sipoze ap pran kalòt? Ki moun ki ta sipoze ap pran souflèt? Se mwen menm ansanm avèk ou. Se mwen menm ansanm avèk ou ki ta sipoze ap pran souflèt. Se mwen menm ansanm avèk ou. Pa gen moun ankò ki ta sipoze ap pran souflèt. Se mwen menm ansanm avèk ou. Se mwen menm ansanm avèk ou ki ta sipoze ap pran souflèt. Imajine de sa ke Jezi li menm li te pase pou mwen menm ansanm avèk ou. Ki desizyon jodi a? Èske se Jezi ki modèl ou oubyen èske se Hollywood ki modèl ou? Èske se aktè, aktrès, aktris? Èske se moun sa yo ki modèl ou? Ki moun ki modèl ou? Èske se Jezi ki modèl ou? Mwen vini nan moman sa pou m kapab di w ke si ou bezwen yon bon modèl, se Jezi pou l ye. Se Jezi pou l ye. Se Jezi ki modèl nou. Pou ki rezon? Paske li moutre nou kòman li menm, malgre tou, li asepte pou l mouri pou mwen menm ansanm avèk ou. An nou li yon dènye vèsè nan Lik, Lik, je panse ke se Lik 9, vèsè 23. Lik 9, vèsè 23, di, Puis il dit à tous, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Tout moun toujou ap di y ap pote kwa Jezi a. Petèt si yo te la nan tan lè Jezi t ap pote kwa, yo t ap ede l pote l. Anpil moun te ka panse sa, menm mwen m ta panse sa. Men Jezi di si yon moun vle vin swiv li, fò li pote kwa l. Kisa sa vle di? Sa vle di ke gen yon seri de moun ki te modèl ou, si w vle pote kwa Jezi a, se pa swiv modèl sa yo ankò. Si w vle pote kwa Jezi, vle di w ke si gon seri de bagay ou konn ap gade, si gen yon vi ou konn ap mennen, fò w fè yon sakrifis pou w kapab kite yo. Si gen yon manje w renmen ki pa bon pou ou, fò w fè yon sakrifis pou w kite yo. Depi se yon bagay ki mande, fò w fè yon sakrifis. Ou konnen si w fè sakrifis, sa ap ede w kite l. Jezi, li menm, li rele w jodi a. Pa fè tèt ou di. Pa fè tèt ou di non. Tande vwa l. Tande vwa l paske Jezi, sa ke n ap pale de li a, yo krisifye l, li mouri, epi li resisite. Mentenan l ap viv e li vivan. L ap entèsede pou mwen ansanm avèk ou. Èske ou pa ta renmen Jezi sa jodi a? Èske ou pa ta renmen modèl sa? Mwen menm, mwen ta renmen yon modèl konsa. Mwen ta renmen gen yon modèl konsa nan vi m. Modèl sa se Jezi de Nazarèt. Ou menm ki ta renmen yon modèl konsa, nan chat la anba, ou kapab mete wi, mwen ta renmen pou Jezi yon modèl pou mwen. Yon lòt fwa, n a wè. Ke Bondye beni nou.